Bonswa tout moun k ap gade videyo sa a, non pa m se Claudel, zanmi pa w e dansè prefere pa w la. Anpil nan nou konnen m kòm dance instructor. Men jodi a m pa vin pale de dans, m vin pale de yon lòt bagay ki diferan. Mwen te deside pou ane sa a pou mwen fè de twa seri biznis. Pou m bay tip kijan ou ka pran biznis ou take it to the next level oubyen pou kijan ou ka devlope biznis ou. So gen anpil moun k ap ede mete videyo k ap bay fake nouvèl, k ap di w kisa pou fè ki pa verite. Men mwen menm, mwen pran responsabilite sa a pou mwen di w egzakteman kisa w dwe fè pou w ka fè biznis ou grandi, sitou nan monn sa. Gen moun ki gen biznis online, gen moun ki gen biznis lakay yo, gen moun ki gen shop. Men, tout tip ke mwen pral ofri, oubyen tout estrateji ke mwen pral pataje ansanm avèk ou sou YouTube channel mwen yo, yo pral di w egzakteman kisa w dwe fè pou w ka pran biznis ou, pou fè l rive, pou w ka fè 6 figure, ok, money, lajan, pou w ka grow. Ok, premye bagay nou pral pale jodi a, nou pral pale de non biznis ou. Non biznis lan sipoze kout. Non biznis lan pa sipoze long. Rezon ki fè sa, paske non biznis lan sipoze vrèman catchy. Lè yon moun pral di non biznis ou an, fò ke moun sa, li ka jwenn non, kòmsi pou l pa bliye l. Paske lè w fè non an twò long, moun nan gen plis chans pou l bliye l. E sitou pou domèn ou, pou website ou. Lè w ap fè website la, fò ke non an pa sipoze tèlman long. Pa egzanp, lè w pran Coca-Cola, ou pran Pepsi, ou pran Seven Up, ou pran pa egzanp Toyota, ou wè non sa yo vrèman short. Ou wè sa m di w la? So, menm jan pou ou menm tou, si w entrepreneur, pa eseye fè yon non ki tèlman long nan biznis ou. Make sure ke w fè yon non ki vrèman kout, kote ke moun ka toujou sonje non biznis ou an, ok, pou yo pa bliye l. Epi tou, pa bliye tou, antanke entrepreneur, lè w ap pran non biznis lan, lè w pral design logo biznis lan, fò ke lè moun nan wè logo a, pou l gentan parèt catchy vwòch. Paske lè w mete twòp non, yon non ki twò long, li vin bay difikilte pou designer a, pou li design logo a byen pou ou menm. Paske dèfwa non an twò long. Mwen jwenn anpil kliyan ki ban m pwoblèm avèk sa deja. Lè m eseye ba yo konsèy, yo panse ke se non yo oubyen se chanje m ap chanje non biznis yo. Non. Lè w bay moun nan konsèy, dèfwa moun nan pa vle pran l. Men li toujou nesesè pou kenbe yon non ki vrèman kout nan biznis ou, yon fason lè moun ap pale de biznis ou oubyen lè moun nan wè biznis lan pou l ka kenbe l, pou l ka retni l nan sèvo l, pou l pa parèt, pou l sanse, pou l di, oh, m bliye ki non biznis sa te ye. Non, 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 non. Fò ke fokis sou non biznis lan, non biznis lan sipoze pwofesyonèl, an menm tan vrèman catchy. Pa bliye se te zanmi w Claudel, si w vle genyen plis tip ankò oubyen plis estrateji de biznis kijan w ka grandi biznis ou, pa bliye subscribe avèk channel mwen an, epi like videyo m yo. Mwen gen plis ke 100 tip ke mwen pral pataje oubyen 100 estrateji ke mwen pral pataje ansanm avèk ou ki fè pati de konsiltasyon biznis avèk moun ki gen vizyon pou yo entrepreneur, paske se vizyon nou sa ede moun devlope biznis yo nan kominote ayisyèn nan. Se te zanmi w Claudel, I love you so much, I see you, m ap wè w yon lòt lè ankò pou yon lòt videyo ki pral ba w plis estrateji a, plis teknik kijan w ka devlope biznis ou nan mond lan. I love you all. Subscribe!